Yes, ankò pou nou fè kontinite, rès swivi yo, kijan li fonksyone, kòman konpayi a fonksyone. Se yon travay de rezo li ye, se youn sipòte lòt. Mwen menm ki mete w lan, sa m pa renmen lè moun di m, se lè moun ap di m konsa ke èske yo ap kapab la. Wi ou ap kapab. Si mwen menm mwen kapab, ou menm ou ap kapab. Lè fini ankò, toujou mete sa nan tèt ou, mwen menm ki envite w la, mwen pap janm lage w. Nou fè gwoup WhatsApp kote youn ede lòt. Sa ki pi gran yo, sa ki ap fè gwo lajan yo, yo menm yo la yo ap ede sa ki ap pi piti, sa ki kòman yo fè ti kòb yo pou yo monte. Sa ki pi piti a li ap bay yon lòt men. Epi tou nou fè gwoup WhatsApp, nou la. Tout sa w ap fè, nou wè tout sa w ap fè. Nou konnen kote w pèdi, nou rele w, nou di w konsa non, nou ede w ranje l. Si w fè yon erè, nou ede w. Nou pap janm lage w. Nou ap toujou la ansanm, nou tout la n ap fè lajan an ansanm. Nou youn pap kite lòt, w ap toujou kominike avè m. Ebyen, aprè sa m ap mete w sou gwoup WhatsApp m nan. Nou gen gwoup Zoom call, nou genyen gwoup Telegram, yon pakèt bagay, yon pakèt platfòm kote ke nou tout la nou rankontre ansanm. Nou genyen moun Brezil, nou genyen moun Chili, Repiblik Dominikèn, Ayiti, an Almay, Lèzetazini, Kanada, Lafrans, Lagiyàn, Sirinam, Ekwatè, Pewou, tout kote nèt nan mond lan, nou genyen moun. Nou tout la, nou pale ansanm. Se konsa tou w ap ye tou. Pa gen moun ki ap lage w, w ap la toutan. E, toujou mete nan tèt ou, mwen menm mwen ap ede w, lòt moun ki envite w la tou, li menm li ap ede w, nou tout nou an kontak. Ou p ap janm pèdi kontak ansanm avèk nou. Mwen pral esplike w kòman travay kolektif la fèt. Mwen menm, men kijan li bon, ou wè sa m sot pale nou yo la, otomatikman mwen antre w, konpayi a li ban m pwen. Mwen mete w nan bò m nan, konpayi a li ban m pwen pou sa. Aprè sa, ou menm, ou mete yon moun, konpayi a li ba w pwen, li ban m pwen tou. Li ba w kòb, li ban m kòb tou. Konnya la, lòt moun ou mete a, l tounen mete yon moun, li ba moun ki mete l la kòb, li ba w kòb, li ban m kòb tou. Li ba l pwen, li ba w pwen, li ban m pwen tou. Èske w konprann? Youn travay pou lòt. Mwen menm ankò, sa poko anyen. Mwen ale, mwen mete yon lòt moun ankò. Lòt moun sa, pliske l pa jwenn kote pou l tonbe anba m, pou l gentan anba m, li pa jwenn kote pou l tonbe anba lòt la, pral tonbe anba jis twazyèm lòt moun nan. Moun sa m mete a, nou tout la nou pral benefisye ladan, e sa m renmen nan kòdon an, se yon bagay ki pwòp, yon bagay ki nèt li ye. Li ba lòt sa, kòdon pa regadan pou sa. Paske li menm kòb lan, se kòb yo fè travay, yo menm yo vin peye nou an. E pa nan ti kòb nou wè nou achte pakej la, yo peye nou. Li ba sa 90 pwen, li ba lòt sa 90 pwen, li ba w 90 pwen, li vin ban m 90 pwen tou. E menm jan tou, li fè sa a fè 36 ewo, li fè l fè 36 ewo, li fè w fè 36 ewo, mwen menm li fè m fè 36 ewo tou. M pral moutre nou grafik la. Sa se mwen menm, mwen se Delson, ou menm, ou rele Ti Jan. Ou rele Ti Jan. Mwen, ou vle pou mwen enskri, m voye link mwen ba ou pou ou enskri. Sa se ou menm ki se Ti Jan. Ou plase la. Epi, otomatikman ou plase la. Kounye a la, ou menm, ou vin mete yon lòt grenn moun ankò ki se Jàn. Jàn. Jàn vin tonbe anba w la. Kounye a la, otomatikman mwen menm mwen mete w la, mwen enskri w nan lyen m nan, konpayi an, li ban m 90 pwen. Li ban m 90 pwen la. Ankò, ou menm, non sèlman li ban m 90 pwen, li di m konsa, Delson, ou gen 36 ewo la pou w ka pran. Men yon travay m pral ba w pou fè pou w ka pran l. Aprè sa ankò, Ti Jàn sa a li vin mete la menm, Ti Jàn sa a, moun sa a Ti Jan mete la, Ti Jàn ale l ba Ti Jan 90 pwen tou. Epi mwen menm li tounen vin ban m 90 pwen ankò. On travay kolektif li ye. Sa poko rete. Kounye a la ou menm yo di w konsa ou men 36 ewo la pou ou pran. Aprè sa mwen menm m poko kòb sa a la 36 ewo sa a m poko ka pran l pou ki rezon paske m poko fè efò a e travay li ye. Kounye a m pral bezwen yon lòt moun pou mwen mete nan bò sa a pou m ka pran l. Otomatikman mwen jwenn yon lòt grenn moun mwen lage la. M rele sa Joseph, Joseph, Joseph vini la, bò sa li ban m 90 pwen tou. Kounye a la otomatikman m pral wè ke kòb sa a m te gen la ki se 36 ewo a, mwen ap wè, e m pral gade sou kont mwen, sou paj ou a, ou gen kòb, w ap gade w ap wè lajan an depoze la. Lajan an, li depoze la, yo di w ou ka retire l jan w vle, swa pa virman bankè. Gen moun ki toujou ap mande kijan yo retire kòb. Pou retire kòb la li fasil. Nou, li bon pou ou paske nou ap moutre w kisa k rele kriptomonè, kijan pou fè virman bankè, kisa ki rele gift code, epi kijan ou kapab retire kòb ou an bitcoin. Tout sa yo, nou ap tou montre w sa yo, w ap tou konn sa k rele kriptomonè. Li bon pou ou, w ap konn sa k rele lajan elektwonik. Tout se bagay w ap aprann gratis pou ta peye gwo kòb. Men yo p ap peye nou yon goud pou sa. Otomatikman, mwen fè, mwen fin sikle, e sa k rele sikle a. Kounye a la, otomatikman, piske m fin mete moun sa a la, 90 pwen sa a la plis 2 lòt 90 pwen sa yo, m ap vin wè yo vin elimine, yo vin soti. Mwen menm mwen ap rete a 0 pwen, epi tou kòb sa a, li prale nan saldo di kont mwen an. Epi ou menm la, ou poko gon efò pou fè pou pran kòb pa w la tou. Ou mete moun sa la, w ap fè ekip pa w tou, w ap mete yon lòt grenn moun la ankò. Ou mete lòt grenn moun sa, lòt grenn moun sa la, l vin ba w 90 pwen, epi tou mwen menm tou l vin ban m 90 pwen tou. Konprann? Kounye a la m ap vin wè ou tounen mete 36 ewo la ankò. Kounye a la moun sa menm li vin mete yon moun, moun sa l mete a li ba l, li rele Pyè, Pyè ba li 90 pwen, li ba li 90 pwen. Mwen menm tou li vin ban m 90 pwen ankò. Ebyen pwen sa a la, 90 pwen sa a plis 90 pwen sa a ankò, kounye a 36 ewo sa a m ap vin m pa wè l la ankò, m ap vin wè kòb la, li vin efase la, li pral depoze la pou mwen, yo di m konsa mon kòb m fè jodi a la m ka retire l. Èske m vle retire l kounye a oubyen nenpòt lè m vle retire l. Kounye a la, ti Jan menm menm ki vin mete moun sa a la, kounye a l gen 90 plis 90, kounye a 36 ewo sa a l te gen la, l ap vin wè l pa wè l ankò, otomatikman li menm li gen kont pa l tou, l ap gade l ap wè kòb la l pral monte sou kont li. Kounye a la, misye menm menm ki ap mete moun toujou, li vin mete yon lòt moun ankò, li menm li vin gen 90 pwen. Li ba l 90 pwen, li ba w 90 pwen, mwen menm li vin ban m 90 pwen tou. Aprè sa ankò, li menm li vin mete yon lòt moun la ankò. Lòt moun li vin mete a, l ba l 90 pwen, li ba w 90 pwen, li vin ban m 90 pwen ankò. Sètadi ke ou fè pwen, li fè pwen, mwen fè pwen. Li fè lajan, ou fè lajan, mwen fè lajan. Sa m renmen nan Crowd1, gen moun ki konn pale de bagay piramidal, li pa piramidal. Pase m ap esplike w chak fwa m di w li pa piramidal. Ou ka vin, m ka nan konpayi a, m gen 5 mwa nan konpayi a avan w. Ou menm ou vini jodi a la sou yon mwa, ou fè lajan, ou retire lajan, ou manje l, mwen menm m poko ka fè yon goud. Oubyen ou pase devan m, mwen wè ke ou gentan fè kenenpòt 100 000 ewo, mwen m poko fè yon goud. M ap esplike w nan ki fason. Mwen menm ki la a wi, m gen pil tan avan w wi. Ou menm, yo di w konsa ke se yon travay rezo li ye, ou menm ou vle pou fè kòb, otomatikman ou antre nan konpayi a, ou mete 4 moun. 4 moun ou yo, si yo pran pake titanyòm, avan 14 jou, ou fè 3000 ewo. Ou fè 3000 ewo. Plis ankò, nan kòb Sik la la, w ap fè 900 ewo. Sa fè 3900 ewo. Aprè sa ankò, yo kontwole pwen sa yo pou ou ankò, ki ap ba w yon pakèt pakèt pwen ki gentan elijib pou al touche chak mwa lè w pral touche nan konpayi a. Èske nou konprann? Chak mwa yo pral, ou pral touche. Pa egzanp, lè w kòmanse rive nan grad direktè, w a konprann sa m ap di w la, lè w pral touche. Gen bagay m di w ou p ap ka fin konprann li paske ou poko gen yon kont nan konpayi a, ou poko ap travay. Aprè sa ankò, men sa ki bèl la, mwen menm tou ki sou tèt ou a. E sa k fè m di nou li pa piramidal, mwen menm mwen ba w kòb tou konpayi a, fò w fè pwen sou mwen tou. Otomatikman m mete, m jwenn yon lòt moun ki vle enskri ankò. Kounye a moun sa m jwenn ki vle enskri ankò a, sa a te, ou te gentan, piske w te gentan enskri la avan, m te gen yon espas la pou m te mete w. M gentan mete w la. Ou menm ou mete yon moun la, sa a mete yon moun la, sa a mete yon moun la, l pa jwenn kote pou l tonbe anba sa yo. Li prale l ap tonbe anba. Chak sa k tonbe pi ba, e sa k fè m di nou ke tank nou vini pi bonè, li pi bon pou ou. Chak moun ki vini aprè w, li vini anba w, ou menm ou fè kòb sou li, ou gen avantaj konpayi a peye w. Kounye a moun sa a m pral mete a la, l vin tonbe la. Li vin tonbe la, kounye a la, kisa k pral fèt? Sik la la se anba l ap fè monte. Kòb la ap kòmanse anba, moun anba a la ap fè kòb avan mwen menm ou wè ki anlè a la. Li vini la, li ba w 90 pwen. Li ba w, li tou ba w 18 ewo. Li ba sa 90 pwen, li tou ba l 18 ewo. Li ba sa 90 pwen, li ba l 18 ewo. Mwen menm tou li vin ban m 90 pwen, li ban m 18 ewo tou. Kounye a la, m vin jwenn yon lòt moun, m ap mete l la ankò. Li pa jwenn kote pou l tonbe la, li pa jwenn kote la, li vin tonbe jis anba la. Li ba sa 90 pwen, li tou ba l 18 ewo. Li ba sa 90 pwen, oubyen sa e piti wi, si moun nan e pa sik la e gwo l ap fè yo, pa e se pi fò a l ka ba l 36 ewo tou. Li ba l 90 pwen, li ba l 36 ewo. Mwen menm tou, li vin ban m 90 pwen, li vin ban m 36 ewo tou. Sètadi ke mwen menm mwen nan avantaj ou, ou menm ou nan avantaj mwen. E rezon sa k fè m di nou ke si tout Ayisyen te konprann byen mezanmi, nou te ka met tèt nou ansanm, nou fè gwo siksè, nou fè gwo pwogrè. E paske Ayisyen pa konprann. Mwen menm ki te la anvan, kòm pa egzanp la upline yo, gran upline yo gen k ap depanse 10 000 ewo la nan voye kòb ban nou, nou menm pou nou ede lòt moun ki pa kapab. Èske w konprann? Nan pwomosyon entèn, yo ba w pwomosyon pou yo ankouraje w, yo di w depi w mete 4 moun, men sa y ap fè w kado. Yo te la avan, yo vle ede tèt yo pou yo moute pi wo paske yo konnen travay yo ban m fè a, li bon pou mwen, li bon pou yo tou. Yo ap moute, mwen, mwen ap moute, ou menm w ap jwenn opòtinite pou vini tou. Aprè sa ankò, se sa mwen di nou an. Mwen menm, moun sa a la mwen mete la, li ba w pwen, li ba w lajan, li ba sa a lajan, li ba sa a lajan. Men, m t ap esplike nou sa k fè m di nou li pa, kòdon pa piramidal. Mwen menm, mwen mete moun yon sèl bò. Depi yon sèl bò ou genyen moun, ou poko fè efò pou ou mete moun lòt bò a, sètadi moun sa yo ap mete moun, moun sa yo ap mete moun, moun sa yo ap mete moun. Ou gen dwa gade w al wè sou kont ou an la, ou wè w gen 10 000 ewo. Ou wè w gen 10 000 ewo nan kont ou an la, ou pa ka pran 10 000 ewo sa a. Epi li menm, menm, menm ki vini la jodi a la, ou wè l vini la, ou wè l fè, li fè yon 36 ewo. Li vini la, li fè yon 1000 ewo. Kounye a la, sa k pase, li menm li bati ekip li, kijan l bati ekip la? Li envite lòt moun. E sa w ap fè kòb ojoulejou a, li envite lòt moun. Tout moun sa yo li envite a kounye a y ap bati ekip, y ap bati ekip. Lè m gade, mwen wè li fè kòb, mwen menm, mwen menm bò sa a la a. Bò sa a la a, mwen menm mwen genyen lib. M pa gen yon grenn moun nan bò sa a ditou, ditou, ditou. Men li menm, li gen moun anba l bò isi, li gen moun bò isi, li gen moun adwat, li gen moun agoch. Lè m gade, m wè li gentan fè 100 000 ewo. Li fè 100 000 ewo, mwen menm mwen m la anvan l. Mwen ki te envite l la, m poko ka fè kòb. E sa k fè, mwen menm mwen di nou ke tout moun ou wè ki pa konprann ki sa k platfòm yo, mande. Mande avan nou pale mal de yon bagay, avan nou di ke yon bagay se piramidal. Konprann byen ki sa ki piramidal. Yon bagay ki piramidal se yon bagay w ap voye tèt la monte epi tou ou menm ou p ap janm ka monte. Dakò? Paske mwen menm m gen dwa la. Mwen menm m la avan w. Se mwen menm ki voye envite w e mwen ki mete w, epi ou menm ou pase avan m, ou fè plis kòb pase m, paske ou menm ou pi pèfòman pase m, ou gen plis bon zanmi pase m, ou gen plis gwo zanmi pase m pou w envite, ou gen plis fanmi pase w envite manman w, madanm ou, frè w, sè w, pitit ou. Moun sa yo tout yo vin konpayi a ba w kòb paske w envite yo fè yo vin konn konpayi a. Waw, m cho. Mete sa. Li ba w pil kòb epi tou mwen menm ki la a depi m gen kenenpòt 9 mwa la, ou wè m poko janm fè yon goud. Paske otomatikman tout pwen sa yo la, ou wè m gen 10 000 ewo la, m poko ka pran l. Kou m mete yon grenn moun la a ankò, kounye a la w ap vin gade w wè 10 000 ewo a, w ap vin gade w wè enpe sot sou sa, enpe pral sou kont bankè m nan. L al depoze. Sa a vin mete yon moun. Li vin ban m 90 pwen. Ou wè kòb yo ap vin kòmanse dechaje sou sa, y ap dechaje, kounye a la yo pral disponib pou mwen ka pran. Se rezon sa a mezanmi ki fè m di nou aprann konnen. Lè nou tande moun ap pale de yon bagay, chèche konnen. Gen moun ki tande moun ap pale de piramid, yo pa konn kisa ki piramid lan. Piramid se yon bagay, se sèl tèt la ki gen benefis, sa ki anlè a. Men nan kwadwann li nètman diferan. Paske yon moun gen dwa gen, yon moun gen dwa gen 9 mwa nan kwadwann la, li gen dwa gen 1 an nan kwadwann. Mwen menm mwen m vini jodi a la, sou 14 jou la, Kòb mwen gentan fè nan kòdwann, oubyen sou 2 mwa kòb mwen gentan fè nan kòdwann, li menm li paka fèl, li gen dwa gentan fè kòb m achte machin, m achte kay, m vwayaje, tout bagay li menm li pa benefisye yo. Eske nou konprann sa m di nou an byen? Kòdwann se yon konpayi se rezo li ye. Mwen menm ki mete w la, m ap travay se pou ou mwen ap travay tou. M travay pou tèt mwen, m travay pou ou, m travay pou moun ou menm ou vin envite a ankò. Aprè sa ankò, men sa ki bon ladan l, moun ki renmen sa ankò menm jan ansanm avè m, otomatikman, Ou wè ke ou gentan rive nan grad direktè, direktè yon etwal nan kwadran, kisa ki grad direktè a? Se pwen sa yo m di w. Tout moun sa yo ou mete a ki vin ba w pwen, sètadi ke mwen menm mwen la, se mwen ki envite w, ou envite sa, ou envite sa, kounye a konpayi sa, li vin ba w yon kantite pwen, li vin ba w yon kantite pwen, li vin ba w yon kantite pwen, mwen li vin ban m yon kantite pwen tou. Kounye a se tout 90 pwen sa yo y ap mete yo la pou mwen. Yo di m konsa ke Si m te mete w, ou mete yon grenn moun. Kounye a m mete w, ou ban m 90 pwen, moun ou vin mete a ba w 90 pwen, li vin ban m 90 pwen, sa gentan fè m 180. Sa a vin mete yon moun, li ba l 90, li ba l 90, mwen menm m gentan gen kenenpòt 360 pwen. Kounye a la otomatikman konpayi a ap kontwole pwen sa yo pou mwen. Tout pwen sa yo l kontwole yo mete la pou mwen, li di m konsa ke Mwen pral pase nan grad vip. Depi ou rive nan direktè yon etwal, sètadi ke ou gentan fè kòb, ou gentan fè ozanviwon 60 000 ewo, ou gentan fè ozanviwon 60 000 ewo nan konpayi a. Nan 60 000 ewo sa ou fè a, konpayi sa a di konsa ke, m ta kapab di ou se yon gran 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 papa. Kounye a se moun ki ap travay pou ou. Kounye a tout moun sa yo ki ap vini, ou pa bezwen fè anyen ditou, ou mèt chita, w ap fè kòb chak jou, epi konpayi a pral ba w gwo kòb chak mwa. W ap. Depi w rive nan grad direktè, soti nan, soti nan, soti nan 400, soti nan 480 ewo, konsa, w ap rive nan 21 000, 21 500 ewo. Èske w konprann? Rive nan 21 500 ewo. Depi w gentan rive nan grad sa. Sètadi ke ou nan grad direktè. Lè w team leader yon etwal, se lè w gen 500 pwen. Lè w team leader 2 etwal, ou gen 1000 pwen. Team leader 3 etwal, 2500 pwen. Se konsa l ap monte kounye a ou kite grad la. Ou vin pran grad manager. Ou vin pran grad, apre ou fin pran grad manager, tout se pwen sa yo k ap konte pou ou. Lè w vin rive nan, ou vin bat ou tonbe nan grad direktè, lavi w tou chanje. W ap fè kòb chak jou, w ap fè kòb chak mwa. Apre sa ou konnen chak 3 mwa konpayi a li ap peye w osi. Eske nou konprann sa m di nou an? Se sa ki enpòtan. Gon yon kwazyè ki ap fèt, ki konn fèt chak ane. Depi w nan grad sa a, ou rive nan grad direktè yon etwal, konpayi a gentan kontwole w kòm yon moun ki etwale, yon vip. Li di w konsa ke lè kwazyè sa a ap fèt, si l ap fèt Dubai, si l ap fèt an Espay, si l ap fèt nenpòt kote li ap fèt la, nou pa bezwen konnen, ou gen aksè pou yo envite w. Biyè davyon w pa sou kont ou, oken papye ou pa sou kont ou, manje ou pa sou kont ou, otèl ou pral dòmi pa sou kont ou, machin ou ap woule lòt bò a pa sou kont ou, manje, anyen pa sou kont ou. Dakò? Pou jiskaske kwaze a fèt, ou vini lakay ou. Se de fason yo konn fè kwazyè a. Yo konn fè l terès, yo konn fè l maritim. Maritim nan se sou lamè yo fè l. Gwo, gwo, gwo bato ki pran konbyen, konbyen milye de moun. La, ou pral wè ke nou tout nou pral reyini ansanm. Ou pral gen aksè. Y ap voye envite w. Se gade w gade w wè kouwòn ou vin jwenn ou avèk tout papye w kòrèkteman. Ou menm ou gen aksè, ou kalifye pou w ale san ou pa fè anyen ankò an fonksyon de travay sa w fè a. Nou wè avantaj ki genyen nan yon bagay? Eske nou wè? Aprè sa ankò, lòt pwomosyon ki genyen ankò, se lè genyen pwomosyon kòm nan moman sa a la, otomatikman ou pran pake 99 ewo a, konpayi a li ba w sa ki vo pi wo, sa ki vo 299 la. Eske nou konprann? Aprè sa, upline ou yo konn bay bonis ankò tou, depi ou mete 4 moun, yo menm, yo fè w kado yon prim, yo fè w kado yon valè kòb. Eske nou konprann? Tout se avantaj ki genyen nan konpayi a. Mezanmi pran san nou, tande l byen. Aprè nou fin tande videyo sa yo, lè nou byen konprann yo, moun ki pataje videyo sa ansanm avèk nou, mande yo, bon m panse ke aprè videyo sa moun pa pral mande plis enfòmasyon ankò. Depi w tande videyo sa, l dechifre tout sa ki nan Quad One an. Mwen di nou li pran nesans li Laswèd, mèt li se Jonas Eric Werner, CEO a ki se Johan Staël von Holstein, epi li pran nesans li an Ewòp, spesyalman Laswèd. Aprè sa, li genyen syèj sosyal li an Espay, li gen syèj sosyal li Filipin, li gen syèj sosyal li an Amerik di Sid, an Afrik di Sid, li gen lòt syèj sosyal li oubyen gran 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 ofisin li, li genyen l Dubai. Aprè sa, li genyen Grann Bretay ankò. Sètadi ke l ap elaji nan mond lan nèt. Chak arive, lòt lè ou pa janm ka konnen si nou pa pral gen yon ofisin an Ayiti. M t ap kontan vre. Men sa k bon ankò, Quad One, li genyen fòmil 4 li. Fòmil, kòm ou kat de kredi li ap ye kat Quad One li ye, w ap gen aksè avèk kat sa a. Depi w ladan, ou pral gen aksè avèk kat sa a. Kounye a ou kòmanse fè kòb, ou mande kat ou pou w retire kòb ou. Dakò? Ou retire kòb ou, w ap gen kat ou menm jan avèk de kat de debi. Menm lè yo pa byen konnen si w te gen papye a, si w pa gen papye kote w ye a, ou gen aksè avèk kat sa a. Pou w retire lajan, pou w fè sa w vle ansanm avèk li. Aprè sa ankò, yon lòt fonksyon l pral mete ankò. M di nou ou ka retire lajan an pa Bitcoin, pa Ethereum, pa virman bankè oubyen labank ou retire l labank, oubyen ou ka retire l pa gift card. Men, kounye a la konpayi a li menm li jije ke li nesesè ke pou yo fè pwòp kat pa yo, pou nou menm pou nou gen pwòp kat pa nou menm jan avèk Mastercard. Menm jan ak pwòp Mastercard pou nou gen pwòp kat pa nou, kat bankè pa nou pou nou sèvi. Quad One, l ap make Quad One. Men w ap elijib pou w fonksyone avè l nan nenpòt peyi kote w ye. Ou ka retire lajan sou li. Ou retire kòb ou voye sou li, epi tou ou retire kòb ou, valè kòb ou vle sou li. Aprè sa ankò, yon lòt bagay. Quad One, li pral pèmèt nou fè biznis ankò, vann pwodui. Sa a pral gou nèt. Quad One, li pral pèmèt ou fè dropshipping. Li di w konsa ke pwodui li pral genyen yo la, si pa egzanp la pwodui l la li vann, pwodui l la li vann, li vann 9 dola, ou menm ou ale la, ou vann pwodui a 18 dola. Ou vann pwodui a 18 dola, 9 dola pou li, ou menm lòt 9 dola pou ou, li pa bezwen konn anyen ankò. Non sèlman w ap fè kòb san w pa fè anyen ditou, san w pa vann anyen, epi si w vle antre nan biznis vann pwodui a, si ou menm jan avè m ou ye, e m pral moutre nou sa tou, mwen menm tout moun pa menm, m pral moutre nou fè biznis sou entènèt la byen. Kijan pou w mete yon platfòm, kijan si pa egzanp la ou gen yon biznis fizik an Ayiti, kijan pou voye l sou entènèt pou tout moun wè ki pwodui ki anndan biznis ou an, kijan yo ka achte pwodui yo pou yo peye w sou entènèt la epi tou ou menm ou ka voye l ba yo. Si ou pa vle voye sa ki nan boutik ou a, ou ale Ozetazini oubyen ou ale nenpòt kote, ou pran youn menm jan avèk pa w la, ou fè voye l bay pou ou, epi ou menm ou peye, rès kòb la rete pou ou. M pral moutre nou tout sa. Lòske li vini avèk bagay dropshipping li an, m pral moutre nou kijan ou fè tout bagay sa yo. Dakò? Mèsi, m pral moutre nou kijan tout bagay Bitcoin, Ethereum, PayPal, m pral moutre nou fè tout kont sa yo. Dakò? Bat bravo pou tèt nou mezanmi, m swete ke n ap byen konprann jiskaprezan la.